Mezanmi, kòman nou ye? Bon m fè yon ti pale rapid avèk yon jèn atis ayisyen. Atis sa se yon atis kòmsi m gen chans m te pale avè l lè m t ap fè Ann Mande Padon pou Ayiti an. E li trè janti, li trè saj, se Bedjine. Ou konn poukisa ke m pa rele w, bon petèt nimewo ka chanje, se paske m wè bagay la rive nan yon nivo, dèfwa, menm ou menm ou pap ka konprann li. Lè siksè frape w, e pa ou t chanje, se moun yo t chanje avè w. Ban m di rapid, m gade plizyè foto, fò m di w ke m follow, se, si m pa di se sèl fi nan moun ki jwe mizik ayisyèn, ki chante kreyòl m follow. Paske m apresye talan l. Men ban m di w, ban m fè yon ti pale avè w rapid. Ou gen talan. Ou pa oblije fè sa tout lòt moun ap fè. Malerezman, m ap di w yon bagay senp. Mande nenpòt atis fi, lè w te piti, lè yo t ap mennen, kòman moun sa yo te trete yo. Jounen jodi a, w ap wè lè w vwayaje, w vin Etazini, tout moun ap kouri ba w tout bagay. Menm jan mwen menm tankou Boss Bens. Men m gen tèt mwen sou zepòl mwen. M konn valè m. Men m ap gade foto m wè se tris. Paske on donne ce qu'on a. Antouraj ou pou bokou. Fò n gen de konseye ki pou ede nou. Ou gen talan. Ou pa oblije fè sa tout moun ap fè yo. Pa okipe ayisyen k ap vin di, oh, lè kòmsi Rihanna mache toutouni. E, non, listen, Rihanna, Beyoncé, Cardi B, ou tande non yo? Men poukisa n dakò pou n ap konpare l nan talan konsa? Epi kou pale de lajan, ah monchè ayisyen pa, non, listen. Rihanna ansent la, l parèt ak vant li tou, bagay konsa, tout moun pral fè l paske fanm nan rich menn. E pa sèlman talan, li rich. Men valè ayisyen ki gen talan la k ap mouri pòv. Ou te ka ti sè m m ap ba w konsèy sa. Wè HMI la? Y ap ba w konsèy. Manman m toujou di bagay sa. Vwazen ap ba w konsèy pou achte cheval lè gen bon lapli k ap tonbe. Nan sechrès la, yo p ap ede w gade l paske pa gen manje. Jounen jodi a, w ap mennen. Men liy ou pran la, Bedjine, pa gen talan la menm. M pa konn kiyès ki ba w konsèy pou w ap fè sa w ap fè yo. Gen yon bann fanm nan HMI la, yo refè kò yo. Ou pa ka wè lonbrit yo paske y ap bare lonbrit yo, y ap refè, non, paske yo pa gen talan. Gen anpil nan yo lè yo moute sou sèn, se rale lòt fanm danse, gouye, paske yo pa ka chante. Ou menm se chante w konn chante, chante. Ou pa bezwen kò w. Mwen black ameriken ki men gwosè yo. Tasha Cobb, se yon atis ki trè popilè, ki ap chante gospel. Men gwosè l. Men li vin chante. Gen yon bann lòt atis tou wi. Men lè w fè ou pran menm liy a moun ki fake sa yo, li di. Ou konn sa k terib la? E pa sèlman ou menm non, ban m di tout lòt jèn yo k ap vini. Veye lòt moun ki fake 100 talan sa yo. Lè nou parèt Etazini, y ap kouri ban nou yon ti dlo pou nou bwè. Ou konn poukisa? Paske yo gentan wè nou gen yon sous nou pral pran. Sa m ap di a se yon konsèy m ap bay. M swete w konprann sa. Antouraj ou pou bokou. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Moun ou frekante se li w ye. Nou deja konnen nan HMI sa pa gen anyen k ap regle. Men kounye a Bedjine, m ka di w ti sè m, m ka di w kouzin mwen. Jounen jodi a ou gen yon viza, w ap vwayaje, w ap travay. Moun k ap ba w konsèy pou refè kò, pou refè sesi sela yo, si yon maladi pran w la, èske w gen yon asirans? Nou sòti nan menm kote, paske nou sòti nan pitit sòyèt. Mwen m gon way. Ou ka wè mwen m di m p ap fè inite nan medyokrite. Se paske m p ap koute moun sa. Gen yon bann moun la, pou w fè kòb nan HMI sa, pou w ap vann savon, vann krèm, ou pa ka se moun sa yo e kriminèl yo ye. Kidnapè sèvo. Silteplè. M swete w konprann sa. M di w se sèl fanm ayisyèn k ap chante m follow. Nou pale plizyè fwa. Men liy ou pran an la, menm moun sa yo, se moun sa yo, lè w tonbe, bon e yo k ap jete w, lè w tonbe yo p ap okipe w. Gen anpil moun. Ti kochon te di manman l, poukisa bouch ou long konsa? Epi l di, gade w ap konprann pi devan. Paske moun sa yo k avè w la, e pa tout moun k ap follow w, k ap swiv ou, ki renmen w. Lè lyon an ap follow mouton an, li pa follow l paske l renmen l, li follow l paske l vle li manje l. M gen bann moun k ap follow m. Yo pa follow m paske yo renmen m. Y ap follow kote m ap tonbe. I know that. Èske w konnen ke mwen menm m pa gen fanatik? M gen fanmi. Lè yon moun renmen m di fanmi Boss Ben Show. Paske fanatik ka lage w, menm fanatik k ap tande mizik ou ki renmen w nan, li renmen lòt moun sa yo tou. Gen moun ki p ap konprann. Y ap di, w men atis la, men atis la. Avan sa w pa t konn di w men atis la. E lè w tonbe tou, yo pa di yo te wè sa pou ou. Please, resezi w. Chache yon konseye. Mwen menm Boss Bens, m gen de mantò, m gen de konseye. M p ap site non, men gen de moun, de gen bagay m pral fè, yo di m, ah, ou p ap tande m, m p ap dakò avè w tou non. Aprè sa m al reflechi, m di, you know what? Moun nan pa papa m, ni pa manman m. Li renmen m, m tande l. Dèfwa e pa sèlman vwa pa w. Refè kò, refè lòt bagay. Ou se yon bèl fanm. Se vwa w nou bezwen. Se sa pou fè. M ap tande yon ti videyo la, m ap gade, talè a sa deranje m. M ap tande w k ap chante, m di, oh. Pa kite moun k ap anfle tèt ou non, k ap montre w atis la sipèsta. Seul Dieu les imbéciles qui ne change pas. Lè w tonbe, yo pral griyen dan sou ou. Non pa m se Jòm Jere Benz Boss Benz. Ou gen vwa pou w vann, ou bèl fanm deja. Gen bagay ou fè w ap peye l Ayiti pa gen lopital. Imajine w jounen jodi an la, yon pwoblèm ta rive w, ou pa gen yon asirans Ozetazini. Epi lè w tonbe, yo pa pa avè w ankò, lè w pa ka chante ankò. Se kòmsi se yon cheval ou ye, w ap travay, lefètke w pa ka travay ankò, yo ba w vag. Ale, Jezi pi fò. Love you guys and then rete pozitif. Si w renmen l, ba l konsèy. M pa di anyen ni pou m kraze l, m ba l konsèy pou l avanse paske sa m ap di l lan la, menm si m ta di l a de l p ap tande l men omwen m vle pou l tande pou lòt moun k ap mete l nan erè sa yo, pou lòt moun k ap fè l swiv gwo ti pwason li l ap fè gwo kouran sa yo, yo pa gen talan y ap fè l fè tenten. Jezi pi fò.